Kòman w ye Djak la? Nou la pas, kòman nou ye? Nou la n ap bouje. Monchè yo di m ou pa two byen, bon e sa k fè m di ban m pase wè w. Yeah, tout okontrè se madanm nan m ap veye la paske l ap vin pran m pou nou al nan randevou lopital paske m pa santi m two byen menm. Ou pral lopital? Non, m pa santi sante a nòmal, n ap pral nan randevou. Okontrè, se sòti m ap sòti, m di ban m gentan pase wè w, enben kòm w ap tann madanm nan, ban m gentan di de mo lapriyè avè w. Bon, se pa manti vre non. Paske lapriyè se kle ki kase tout chèn. Enpòtan. Ah, ou pa ta believe that? Ebyen, fèmen je w. Pa gen pwoblèm. Ou pa ta kwè sa. E Jack la. John Reche Papa, Bondye, nou di w mèsi. E pou pas ki pa two byen, ou fè nou konnen ou se lavi a, men lanmò se yon avantaj li ye pou nou. Ayayay! Ou fè nou konnen lè nou mouri, sa pi bon paske n ap kite doulè, n ap kite soufrans. Pas pa pay nan soufrans ankò, se jwi prè jwi, se kontan prè kontan bò kote w anlè a. Se sa k fè, se yon kriminèl pou m ta ye, pou m ta bay pas konsèy pou l ale lopital, alò li t ap pi bon si w ta pran pas. Ou mèt kite priyè a. Non Jack la, ou mèt kite priyè a. Kòman pou Bondye pran m nan? M malad, m ap chèche solisyon, m bezwen al lopital pou sante mwen. Pou w ap mande pou Bondye pran m. Hey! Pa vin gaye sou mwen, pas. Non, m dwe gaye sou ou. Èske. Men se ou menm chak jou w ap di nou konsa, nan 1 Filipyen premye vèsè 21, ou di nou, Kris se lavi pou nou, men lanmò se yon avantaj li ye, se yon gen li ye pou nou. Se tou nòmal pou nou mouri, epi pou n al rejwi kote ki p ap gen soufrans, maladi, doulè. Ou byen di wi, se nan Filipyen premye vèsè 21, men se pa mwen menm ki di ak pwòp kouraj an m. Alò mwen menm m pa mande w vin priye avè m pou w vin mande lanmò pou mwen. M di w m pa anfòm, ou di w ap di de mo priyè pou mwen, men w pa kab vin fè biblik avè m. Antouka, se yon avantaj li ye, jan w konn di la, se pou nou mouri e pou nou kite mizè, soufrans isiba, pas. Epi pou n al rejwi anlè a. Pou n al rejwi, mwen ap tann lè m rive, lè lè a rive pou m mouri, pou m mouri, pou m ale, men w pa kab fòse m ale avan lè. Antouka, pas se ou menm ki konn di chak jou, se pou nou mouri, epi pou n al jwenn ak mèt nou. Antouka, se ou menm ki toujou di li, bon, antouka, m pa vini pou diskisyon. Ou mèt ale. Se pase m ap pase. Non, ou mèt ale. M vin ba w de priyè. Apre sa, pa foure pye w bò isi ankò. Pwoblèm yo miltip.